y ap tou bagay, y ap tou sesi, misye p ap ka fè menm 2 zan konsa, se maladi k fè, se sesi k fè, se sela k fè. Men an seri, on maladi, on maladi pandan 5 an. M te ka konprann son konpasyon pandan 1 an, ti mesye. M te ka konprann pandan 8 mwa. Ok, ok, 2 zan, ok, pa gen pwoblèm. Men kounye a e 5 an l fè. E pandan 5 an la, si w ap gade anlè a, si w anba live la, ti egri, w ap wè gen 50 mil moun k ap gade. E lè nou te vini an 2022 a, li te 40, 40 konbyen l te ye, m bliye. A chinwa yo tèlman fè bagay m bliye, m pa sonje. Men menm mwen pa, e sa m ap eseye di nèg yo, mwen mwen pa anyen kote mwen menm mwen ka tolere, mwen ka padone, mwen ka fè e pa chinwa yo, chinwa yo pa nan bagay sa yo. Chinwa yo zewo tolerans. Zewo tolerans. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm, se pa mwen menm. E si m te ka, e si m te kapab, si m te kapab, m t ap eseye tanpere yo, men yo p ap dakò. Anyway, bon bagay. Kisa yon moun ka di ankò? Yon moun pa ka di, m kòmanse fè ti djòlè m tou paske m poze twòp, m pa pale, lè m pa pale, m wè tout nèg ap pale, ap di sa yo vle. Pa gen anyen yo ka di nou. Pa gen anyen yo ka di nou. Dayè nou pwouve e nou l ye. E nou l ye. E pa mwen menm, mwen pa anyen mwen menm. Mwen menm, mwen pa anyen nan istwa a. Se nou menm. Tout fòs la, tout pouvwa, tout pwisans lan, se nou menm. Mwen menm, m se yon senp ti nèg Leyogàn, ke nou menm nou pran epi nou mete, nou di sa, sa ap ret anlè. Nou mèt fè sa nou vle wè sa, sa se pou mwen, sa se pou nou. Nou pa ka fè l way, e nou pwouve l. Yo eseye tout sa yo kapab. Yo eseye tout sa yo kapab, yo pa ka fè krik, yo pa ka fè way. E m pa kwè y ap janm kapab fè paske chak sa y al eseye fè, nou depase l. Chak sa nou fè tou, nou depase l. Nou montre sa n te fè a pa t anyen. Ane pa, ki lè m te parèt? Ki lè m te parèt, Will? 2022? 2022. Yeah. 2022, nou fè yon pakèt bagay. Nou tèlman fè bagay, nou di, oh, èske misye, lè misye pral parèt, wè, misye, si misye rete li bagay konsa, y ap tou bagay, y ap tou sesi, misye p ap ka fè menm 2 zan konsa, se maladi k fè, se sesi k fè, se sela k fè. Men an seri, on maladi pandan 5 an. M te ka konprann son konpasyon pandan 1 an, ti mesye. M te ka konprann pandan 8 mwa. Ok, ok, 2 zan, ok, pa gen pwoblèm. Men kounye a e 5 an l fè. E pandan 5 an la, si w ap gade anlè a, si w anba live la, ti egri, w ap wè gen 50 mil moun k ap gade. E lè nou te vini an 2022 a, li te 40, 40 konbyen l te ye, m bliye. A chinwa yo tèlman fè bagay, m bliye. M pa sonje. M pa sonje. M pa sonje konbyen l te ye. Brèf, nou pral pale pwojè kounye a, paske anpil bagay, talè bon bagay, talè bon bagay, ban m tou fè mesaj sa pase. Gen anpil moun ki panse m pran plezi m nan lè yon lòt rapè ap mal pase oubyen lè yon lòt rapè fè yon erè. Non, m renmen wè lè chak nèg ap byen pase, lè chak nèg ap fè sa yo ka fè. Sèl sa m pa renmen se lè chak nèg bezwen Wendyy. Sa, m pa tolere sa. E m repete l chak jou isi a, Wendyy a pa posib. Fòk nou ta fè Madan Didi fè nou. E li pa posib, ti mesye. E jèm sa, se Didi ki gen nan senti l. Li pa posib, ti mesye. Jèm sa, se nan testikil papa sèlman l te ye. Se papa k fè l. E jèm sa, se sèl jèm sa chinwa yo, pèp ayisyen an renmen konsa, yo tolere konsa, yo otorize fè sa l ap fè yo. Yo pa otorize ankenn lòt moun e yo pwouve l, yo montre nou sa. Piga nou eseye Wendyy. Depi nou pa eseye Wendyy, apre sa, tout sa nou fè, mwen kontan. M gen dwa pa monte di l, m gen dwa pa vin di l, nou pa wè l, men pa panse lè gon eksplwa k ap fèt, m pa kontan. Oubyen m deranje. Chinwa yo pi anmègdan pase m. Chinwa nou ka wè m pa janm nan melanje m nan al di yon bagay oubyen deranje yon lòt moun lè yon moun sòti yon pwojè, fè yon tweet, fè, m pa fè bagay konsa. Se chinwa yo nou konnen, men menm mwen pa, e sa m ap eseye di nèg yo. Mwen, mwen pa anyen kote mwen menm mwen ka tolere, mwen ka padone, mwen ka fè, e pa chinwa yo, chinwa yo pa nan bagay sa yo. Chinwa yo zewo tolerans. Zewo tolerans. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm, se pa mwen menm. E si m te kapab, si m te kapab, m t ap eseye tanpere yo, men yo p ap.